Yon jou, yon papa mande pitit gason l, Pitit mwen, èske w konnen kòman yo te konn fè pou kenbe makak nan tan lontan? Pitit la reponn, Men non papa, mwen pa konnen. Epi papa a kòmanse pou l di l, Lè yo te bezwen kenbe makak nan tan lontan, yo pa t konn tire wòch dèyè l pandan l sou pyebwa a, ni yo pa t konn grenpe pyebwa pou al kenbe l. Men pito yo te tann yon pyèj atè pou makak la. Yo te kole yon bokal ki fèt an vè atè a. Epi yo te mete manje prefere makak la anndan bokal la. Bouch bokal la te sipoze tou piti. Lè yo fin fè sa, yo ale, y al kache. Lè makak la vini sou pyebwa a, makak la kouri desann pou l vin pran manje anndan bokal la. Makak la foure men l anndan bokal la, li ponyen manje a. Lè l eseye retire men l andedan vè a, li pa t ka sòti men l, paske men l te plen manje. Li pouse, li pouse, men l pa rive soti. Pa gen pyès fason ki te posib pou makak la retire men l anndan vè a sanzavwa li pa t lage manje a ki nan men l lan. Li kontinye pouse jiskaske moun ki te tann pyèj yo vini, yo kenbe makak la. Lè papa a fin rakonte sa, epi li di, Pitit mwen, ou wè nan lavi, pa janm bat pou w tankou yon makak. Nan lavi, ou dwe konn kilè pou w abandone, kilè pou w avanse, kilè pou w bay vag ak tout sa k ap rale w dèyè. Nou wè nan lavi, e nan lavi chak moun k ap gade videyo sa a, anpil fwa nou dwe konn kilè pou n bay vag, kilè pou n chanje yon sitiyasyon, kilè pou n abandone. Paske petèt se inik fason pou n resevwa yon pi bon bagay nan lavni. Byen petèt se yon travay ke n ladan l ke nou pa renmen. Byen petèt se yon moun ki nan vi nou. Byen petèt se yon relasyon amikal. Byen petèt se lajan. Byen petèt se fanmi nou ki mare nou, ki rann nou pa ere. Men nou dwe konnen yon sèl bagay, nou pa sipoze kite anyen tounen yon pyèj pou n viv yon vi malere. Se te istwa motivasyon nou pou jodi a. Abòne ak chanèl la pou yon lòt videyo. Premye pa.